Bonjou, bonswa tout fanatik. Bonjou Eko. M pa konprann, e kòmsi m wè atis la vin yon fason pou vin pran medam, medam Eko Bleu yo nan menm, ou pa wè non? Ou pa wè, wi Gims Lexy ou wè sa m ap di w la konprann? Atis la gon jan. Bon, nou gon bagay, sa k fè fòs nou, paske majorite atis ki vin la, nou souvan di w ke ou lakay ou, ou ouvè kò w, bagay sa yo. Ya, ou nan Eko Bleu bro. Ou nan Eko Bleu. N ap salye tout fanatik yo, tout moun k ap gade nou, tout fanatik mwen yo, m ap salye Kami Photographie, manadjè m Fritz Joseph, oubyen ou ka di Fanm a la gita. E bon, m la avè nou la jodi a la. Monchè, Joana, lè Joana ekri m, Joana di m nou ta dwe gen Jude Jean Platel. Mwen premye sa k monte nan tèt mwen se Podium Katye. Paske, non, se la, se la m premye gade w. M raple m, e jiska yè, m ap gade yon mizik ke w te entèprete, m kwè ke, kiyès? Michael Pouvin. Michael Pouvin. Michael Pouvin. Yo, ou tèlman chante mizik sa byen, ou tèlman entèprete mizik sa byen, m di m pa ka vin la pou m pa fè moun yo kòmsi fè konesans avèk Jude Jean Platel malgre anpil moun konnen w deja, men gen kèk nan fanatik yo, yo pral mande kiyès ki Jude Jean Platel. Ebyen, yon brèf rezime de ou menm, kiyès ki Jude Jean Platel? Jude Jean Platel, mwen se moun Okay, m fèt Okay, m se yon Kayen. Menm jan yo di nou simante vye kabann nan. Men sa, èske li pa vre? Bon, ah, ann kite pati sa. Se to be or not to be? Wi, èske wi ou non, sa l ye? Ann kite pati, depi wè yo di nou simante vye kabann. Se sa l ye, se sa l ye. Se sa l ye, pa gen pwoblèm. Yes, to be or not to be, ok. Nou pran non an. Ya, m se moun Okay, m se yon jèn chantè. Bon, m pa konnen kisa pou m di ankò. Ki kesyon pou nou ka poze m. Paske gen anpil bagay m pa renmen di, m pa vle di tou. Mwen tèmine avèk etid klasik mwen. Mwen se yon fiti achitèk. Kisa m ka di ankò? Ok. Men kounya la, nou ta renmen pou w eksplike nou kòman w te debite ak karyè mizikal ou. Bon, M te kòmanse nan konkou Okay, m te chante, m te genyen nan yon pakèt konkou Okay. Depi m al nan yon konkou tou, m toujou genyen. Men a ki laj ou te kòmanse konsa? Bon, m ka di 6 an yo konsa. 6 an? Oh. Ya. E m te patisipe nan yon konkou yo rele Star d'été Okay lè sa a, 2011. Yo te ban m moto. Lè sa m te genyen. Ok. M te patisipe nan. Menm 2011 la ou vann li. Non. Ann ale, ann ale, ann ale. E avè l m te konn al lekòl, konprann, e sou li m te konn al lekòl. Ok. Epi 2017, m te vin genyen nan konkou Okay nan Nwèl. Yo te ban m yon machin. E m te benefisye yon pakèt lòt bagay toujou. 2018, m te genyen nan yon lòt konkou ankò. 2019, m te genyen nan konkou Dyalòg Nasyonal. E Ayiti dekore. Se genyen w ap mache genyen, w ap mache genyen. Oblije. Yes. Si w merite l. Se a felisite. Konprann, mèsi. Epi, 2019 toujou, m te patisipe nan Podium Katye, sa ki te yon siksè pou mwen. Menm lè ke mwen te twazyèm, men m ka di m jwenn plis bagay toujou. Yep. Konprann? M twazyèm, men m jwenn plis bagay paske anpil moun te vin konèt mwen, anpil moun te vin konn mizik mwen. Se sa fè m la jodi a tou. Ou konprann? Bon, se sa. Ok, alò felisitasyon pou pakou ou, paske pakou a long. E jiska prezan si w ap bay, jiska prezan si w ap bay tou, w ap jwenn gen yon ou bliye. Men ban m tou mande w sa, le pli souvan, nou menm an swa, depi n al nan konkou, swa nou ta fini twazyèm ou dezyèm, premye bagay ke n met nan tèt nou, yo bòykote nou. Tankou lè w al nan yon konkou konsa ou wè w fini dezyèm oubyen twazyèm, sa w, ki premye bagay ki moute nan tèt ou? Ou wè w te merite genyen oubyen? Bon, Kòm se konkou, fòk gon premye, fòk gon dezyèm, fòk gon twazyèm, ou konprann? M abitye. Pale pli fò, yeah. M abitye genyen nan konkou deja, ou konprann? Sa pa etone m pou m te twazyèm. Menm lè ke plas mwen te vle a se te premye, men e m te travay pou sa tou. Men ou wè pa gen bòykotaj. Ou wè ou te merite plas twazyèm nan. Bon, pa gen bòykotaj, ou konprann? M pa ka di m pa merite l, m pa ka di m merite l tou, ou konprann? Paske sa se te plas mwen l te ye, se li yo te ban mwen. Petèt ke devan jiri yo se travay sa m te fè pou yo, ou konprann? Men m te toujou mete tèt mwen an plas. M se yon chanpyon e m ap toujou rete chanpyon e se pa sèlman nan konkou pou m ale, m te mèt te dènye, m gen yon vizyon tou, ou konprann? Paske m konnen m se yon atis, m se yon chantè, m gen yon rèv, m gen yon kote m vle rive. Se pa twazyèm nan ki te plis enterese m tou. Ok. Souvan gen plizyè atis ki pase la, sitou nan gran yo, sa k deja fè non yo, e ki toujou ap pale yon fason dwòl de endistri an, ok? K ap pale de jèn ki ta renmen antre nan endistri an pou vin fè mizik etc. Ke li pa fasil, li sesi, li sela etc. Bagay. Men gen jèn tou ki vini, ki di ke se pa vre, ke se avèk mizik lan yo fè anpil bagay, se avè l yo lwe kay, yo gen machin etc. Men ou menm, m ta renmen konnen kisa ki te motive w pou w antre nan endistri an e èske dèfwa ou pa konn krent avanse, pa janm gen anyen ki pase nan tèt ou ki di ah banm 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 retire kò m bagay sa yo, ou konprann? Sitou jan n ap wè jan gran yo, len ap bif lòt, len ap anpeche lòt avanse, ou menm ou fèk ap vini, èske dèfwa ou pa konn pè? Bon, m ka di ke mizik se avè l mwen viv tou, konprann? Se avè l mwen fè yon pakèt bagay paske se gras a mizik ki fè m gen machin, se mizik ki fè m benefisye yon pakèt lòt bagay. E m p ap janm fè bak, m p ap janm pè avanse. Paske ou pa ka pè avanse nan yon bagay ke w renmen ladan. Depi w vle yon bagay, fò w toujou avanse. Fò w toujou travay pou li. E chimen la la, li, m pa ka di l fasil. Li difisil anpil. Sitou pou nou menm jèn yo tou, ou konprann? E paske gon jan, gon jan ou vin ye, nou menm jèn k ap vini an la, nou pa, nou kòmsi nou poko ka jwenn sponsor, gon pakèt bagay nou poko ka jwenn èd moun, ou konprann, se nou menm k ap goumen pou tèt nou. E sa m vin aprann, sa m vin aprann toujou nan endistri a, depi mizik ou bon, l ap fè hit, l ap mache, paske se fanatik yo ki jij ou, ou konprann. Depi mizik ou bon, ou pa bezwen enkyete w, li te mèt nan 2 zan. L ap rive nan zòrèy tout moun. Ya, l ap rive nan zòrèy tout moun. Se menm jan avèk mizik mwen yo, tankou M ap viv pou kont mwen. Mizik M ap viv pou kont mwen an, ou chante l avèk Bob Kayou, se sa? Ya, Bob Kayou. Ok, mizik sa, kiyès ki ekri li ant nou de e ou menm ki ekri l? Mwen menm ki ekri mizik lan, Bob Kayou ekri pati pa l la. Ah, ok. Men pwojè a, se te pwojè pa w? Ya. Ah ok, bèl mizik. Ya, mizik sa, monchè, mwen m dekouvri mizik sa, m kwè se nan yon pwogram m ale, pa nan chita. TikTok! Epi m di, m tande mizik la, men m di, oh, li pa mal non, epi menm moman te gen yon de twa medam k ap gouye, bagay sa yo. Men ou wè feeling nan k ap degaje lakay yo a, se mizik la kòmsi ki fè feeling nan ap degaje. Pafwa, ou konn rive w ap tann yon mizik, men ou tande, ou jis tande vibe la, men ou pa tande atis la. Sa rive anpil, anpil, anpil nan nou. Ou konn ale ou tande yon bèl solo k fèt, sou solo a ou ka gouye. Ou konn ale tou, ou tande kòmsi se enstrimantal la kòmsi ki tèlman ap deklantche byen, sa vin rann ou danse la. Non sèlman ou jwenn vibe mizik la, ou jwenn vwa atis la, epi ou jwenn kòmsi mizik la ansanm rive sou moun yo. Vwa m se yon melodi tou, konprann? Se kòmsi se vwa m se beat la tou, konprann? M pa di w fè djòlè non papa. M pa di w fè djòlè. Mizik m chante l akapela sèlman m lage l nan lari a. Ok. Ou konprann? Sa. Ban m tou mande w sa tou. E pandan w ap di sa, m ap viv pou kont mwen an, li met anpil moun nan kont tou wi. Ou konn sa? M ap viv pou kont mwen. Oh, gen de moun ki tèlman stipid. Kòmsi ou nan gen dwa renmen mizik lan epi patnè li an oubyen moun li ansanm avè l lan m pa konnen gen dwa wè l ap chante mizik la. Di sa w gen la? Sa w genyen? Oh, kòman sa w ap viv pou kont ou a? E mwen menm? Ou konprann? Men mezanmi! M dakò wi. Non, pandan Platè di l vwa l s on melodi a, m pral fè w fè kòmsi yon ti egzèsis pou mwen tou piti. Si w ta gen 4 atis sa yo, yo ta di w Mwen menm mwen gen djaz pa m. M ap fè w chwazi 4 atis sa yo pou mwen pou met devan djaz pou wè kòman djaz la ta prale byen. Premyèman, si w ta genyen Desinger. Ou ta gen Desinger, ou ta genyen L-One. Alò w ap wè, w ap wè m ale nan 4 jèn atis. Ou ta gen L-One, ou ta gen Mebèl Brun. Epi ou ta genyen Will. M pa di w chwazi Will paske l se frè w. Ou ta gen djaz ou. Kiyès m t ap chwazi? Yeah. Yeah, met devan. Kiyès m t ap chwazi pou tèt pa m? Met devan. Pou met devan djaz la. Ou wè m pa mete w ladan l. Bon, m panse, e pa paske frè m, m panse m t ap pran Will. Poukisa w t ap pran Will? Ou te dwe retire Will nan lis la. Non, non, ou. Si Will pa t nan lis la, m te pran D-Singer. Ah, ok. Yeah. Ok, kidonk ou fè chwa, se Will avan, D-Singer dèyè l. Yeah. Poukisa se Will, poukisa se D-Singer? Bon, kòman m ka di sa? Bon, m ka di ke, m ka di konsa ke Will konn plis bagay, ou konprann? Will konn plis bagay, se sa m ka di. E D-Singer? Li konn anpil bagay. Kidonk ou pa ta, ou pa fè chwa an tèm de vokal, ou pa fè chwa an tèm. Mwen m ta renmen konnen sou kisa w baze ki fè w wè ke mesye sa yo konn anpil bagay. Kiyès? Will? Non, real oubyen de single. Sou kisa w baze? Se pa mare pye, nou. Ekout, m pa ta vle pou se pa rapò avèk lyen ke w gen ak mesye yo. Ou konprann pou di ke m ta pran entèl epi w di, ah, men li konn anpil bagay. Mwen menm, si w di l konn anpil bagay. Bon, sèl sa m konnen. Wismy pa konnen l, mwen m pa konnen l. Alò, di nou. Real ka fè travay la, D-Single ka fè travay la tou. Lòt atis yo ke ou site la tou yo ka fè travay la. Men ka gen dwa gen moun ki fè l pi byen. Gen moun ka gen dwa gen moun ki anime pi byen. Ou konprann? E sa m panse. E menm jan lòt gran atis yo, ou ka di konsa Rutshelle ka gen dwa kraze yon kote. Poutan ka gen yon lòt atis tou ki ka gen dwa pa ka anime byen. Ann pran egzanp ou di Roodboy, misye anime byen. Sou stage, sa vle di lè w wè bif yo ap fèt avèk lòt atis yo, misye kwè nan tèt li e l kapab vre e se sa. Ok, mwen m ta renmen pou m ta renmen pou ou eksplike mwen menm e pou ou menm ki lè ou ka di moun sa oubyen e jèn sa tankou Desinger oubyen Will, ki lè n ka di moun sa li konn chante vrèman? Paske yo k nan mizik yo k pou di moun. Ki lè m ka di yo konn chante? Moun sa konn chante vrèman. Paske m konn tout bagay yo gen yon prensip, yo gen yon règ, donk. Depi w konn kijan w ap kontwole vokal ou, m panse ke ou konn chante. Paske pafwa gen moun ki gen bèl vokal, men ki pa ka kontwole vwa yo, ki pa ka kontwole de seri de bagay. Ou konprann? Gen moun vwa yo bèl anpil, men vwa yo dezòd, lè y ap chante kòmsi yo gaye, yo gaye, bagay yo fèt dezòd. Ou konprann? Mesye sa yo menm yo konn chante. Yo gen bèl vwa, yo konn chante. Epi yo kontwole vokal. Ya, yo kontwole vokal yo. Ok. Men èske nou gen stil moun sa yo nan HMI la la? Kòmsi ki. Nou gen, nou gen. Nou gen tout kalte moun, nou gen tout kalte atis nou menm ayisyen. M pa konnen yo. Nou chaje. Non m pa konnen yo. Non kòmsi moun, kòmsi ou wè k ap chante ki pa. Ki pa kontwole. Ki pa kontwole vwa. Bon, m pa rantre nan dosye. Non, li senp, li senp. M pa rantre nan dosye sa. Mwen, ou wè mwen menm, Gen des atis m wè la depi m parèt map di yo pa konn chante. Pa egzanp Fatima, ke Fatima fè foto sèlman. Ki Fatima? Yeah! Paske ou wè non m gen sa lakay m, sa map di, non menm lè l te chita bò kote m nan map di l. Fatima m konnen atis la? Li prefere l fè foto. Non, m gen sa lakay mwen, m jis pa ka sere anyen pou moun. Sa map di w la map di w li. E de menm tankou m gen yon moun ki, ou wè si w fè yon mizik la kounye a w voye l ban mwen, depi l pa bon nan zòrèy pa m li pa bon map di w l pa bon kew refè l. M pa oblije, ban m di w, m oblije kache l, m pral parèt bò kote, m di kèt, mizik la bon wi baz. Lè m rive bò kote, sa l te fè la, yon mizik li te fè la, yow, kot anvi m ba w ou menm pou w avanse a? Kidonk, se sa k fè m mande w li. Si genyen l, ou ka just di l men, men, men tèl moun, men kisa k manke lakay li, si l ajoute sa, e lè w fè l la, se pa paske w pi konn chante, se pa paske w pi bon, se sa k rive sou ou a. Ou ka jis pa rejwenn nou nan sa atis la ap fè a. Ou konprann? Men se pa paske ou, kòmsi ou pi bon ke sa, ou pi konn chante ke tout moun. Se nan sans sa fè m di w, èske gen, kòmsi gen ka sa yo? Gen ka sa yo, w ap jwenn tout, w ap jwenn tout kalte, w ap jwenn gen moun ki pa, kòmsi, yo ka gendwa pa gen bèl vwa men yo konn chante. Ou konprann? Yo gen sa la, yo ka gendwa pa gen, se pa bèl vwa m panse ke pou moun konn chante non. Gen moun ki ka gendwa pa gen menm vwa avè m. Kòmsi jan vwa m sou a, moun nan menm chante jis nòmal. Tou dwat, ou wè li byen chante, li pa detone, li pa gen anyen. Sa m panse ke moun sa konn chante. Men si moun nan ap chante li pa ka dirije vokal li, li pa ka dirije vwa l, si l te nan yon ton, li tonbe nan yon lòt ton. Sa li manke, li manke anpil. Ok, malgre w pap bay ka. Ok, men talè a ou di nou ke ou poko gen sponsor, bagay sa yo. E men m ta renmen konnen jiskaprezan kòman ou jere sa yo? Kòmsi lè ou fin sòti yon mizik pou fè videyo an tou sa, kijan w jere sa yo? Èske se fon an kote l sòti? Bon, oparavan, bagay yo te difisil anpil. Ou konprann paske jan m di w la pa t gen sponsor, pa t gen moun ki t ap sipòte vrèman. Men ou konnen lè w ap travay, w ap toujou jwenn moun, Bondye ap mete moun sou wout ou, paske fò w kontinye travay. Kounye a la m siyen avèk yon label ki rele Kami Photographie. Se yo menm ki choute videyo mwen kounye a, so mwen pa gen pwoblèm choute videyo. Ou konprann? Men m konnen m ap bezwen sponsor pou regle lòt bagay nan videyo a, ou konprann? Non, sèl sa w konnen se ekri. Wa konnen, depi w byen mete bagay yo sou papye, baton. Ban m tou mande w sa tou. Tankou, fason w ap chante, fason Will chante rive sou moun. Pase m wè misye vini avèk yon mizik. Lè m fache, m vide bal. Anpil moun jiskaprezan pa konn si se, pa janm konn si se Will ki fè mizik sa. Paske misye vini avèk yon vwa, li pase byen avè l, li kite stil vwa sa. Li vin pran yon lòt ki se Will Mawozo. W ap wè se kòmsi ekstrèmeman diferan pa rapò a 2 mizik sa yo. Poukisa ou pa janm Kòmsi yo poko jwenn ou avèk Will sou menm mizik oubyen kenbe duo sa fèl mache? Bon Nou gen nou gen nou gen mizik ansanm men nou poko nou poko konn kilè nap soti l Mizik lan rele Ex mwen. Lè m di w ex mwen an, bagay diferan, pa nenpòt ex mwen non. Pa nenpòt mizik non. Joana, ou pa twouve sa, ou pa twouve sa biza pou gen frè w ki konn fè beat, li sequence, epi ou poko janm gon mizik ki sòti avè l. Tandi ke premyè kote ou ta dwe fè mizik la se lakay li. Bon, misye, nou pa gen pwoblèm tou non, ou konprann? Nou frape lòt kote, e li toujou vle sa tou. Misye toujou la pou mwen, ou konprann? Depi m di wi, m bezwen rekòd tèl bagay wi, vini tèl lè, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm, men li toujou renmen lè m ap chache lòt kote tou. Ou konprann? Pase kote li a se lakay mwen tou. Ou konprann? Studio l la se studio m tou. Nou alèz, nou pa gen pwoblèm. Yeah. Antouka papa, ex mwen. N ap tann mizik la. M raple m Pierre Jean te fon te fon bagay konsa. Ex ou ye. Ex mwen se pa menm sijè avèk sa ki deyò yo. Sa se si. Ok. Fon ti pale mwen de Mariela non. Mariela, Mariela se yon mizik, yon trè bèl mizik afro. E m ka di premye fwa m fè yon mizik afro. M renmen l anpil. Se yon mizik mwen ekri konsa konsa. Pase se konsa m ye, m toujou ap fredone. M toujou ap chante. Nenpòt kote m ye, m toujou ap fredone pou m ka jwenn vibe, pou m ka jwenn bèl mizik. Se konsa m te jwenn Mariela. M ap di Mariela, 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 oh, Mari, e konsa m fè mizik la. Epi men mizik la. Ok. Li pa mal non. Mwen renmen videyo a, mwen renmen videyo a anpil. Bon. Epi tou m panse m gon lòt mizik la ki pral soti an mas lan la m kwè. Oubyen fevriye, mas, avril, oubyen avril, mas oubyen avril. Li titre Venus. Venus, ok. Se ou menm sèlman? Mwen menm sèlman. Venus. Ok, bon, m panse nou pral vin sou sa, paske fòk nou pale de ki pwojè k pral vini, ki pwojè ki an kou, ki... Ya, nou pral vin sou sa. Mwen, sa m vle, ou t ap di yon bagay, Joana? Ya, mwen sa ke m ta renmen konnen, paske m renmen poze jèn yo sitou kesyon sa. E, lè ke ou t ap debite, èske sa pa t rive w deja ke ou te abòde yon moun, yon atis ki deja anlè, e swa w mande l yon konsèy, oubyen ou mande l pou ede w nan yon bagay, e ke li rejte w tou sa? Èske sa poko janm rive w? Bon, sa rive m, sa rive m, sa rive m yon fwa avèk yon atis ke m te gen, m te kontakte l menm pou m te fè yon mizik avè l, epi chak jou l ap vire m tounen m. Lè l di m ok. Youn ki deja nan gran yo. Ya. Vwala. Ki atis li ye ankò? Vwala. Nou wè prèske tout jèn yo gen menm pwoblèm sa. M p ap site non, ou konprann? Nou wè tout jèn yo gen pwoblèm sa. M p ap site non, men m pa gen pwoblèm avè l. Mwen menm, m pa talè, anvan w fini, m pa janm bliye Scandy a Mister Fast te pase la a. E wè lè yo di sa, sa tèlman frape m, paske mizik e ann fè l pa dèyè a, ann fè l pa dèyè, ann fè l pa dèyè. Yo voye l bay atis lan. Tout sa yo fè, atis la di non korije sa, korije sa, korije sa. Atis la woule yo, l woule yo jiskaske yo sòti l pou kont yo. Ebyen mizik la al mache sou atis la. Mwen, wè pandan w ap di sa, talè wi m pral ba w pale. Dènyèman, nou pran Steevy Boy la. Steevy Boy di l t ap sou mizik an kachèt Roody Roodboy la. Mwen, mwen, nou toujou pè site non, mwen m pa gen pwoblèm a youn. Li t ap sou an kachèt Roody Roodboy la. Li fin chante pati pa l la, mizik sòti, se lè Roody Roodboy sòti an kachèt li konn mizik la sòti. Li wè l pa ladan l. Pandan ke l fin anrejistre, l met vwa l tout bagay. Ah men ok. Mwen nou toujou pè site non, mwen m pa pè youn. Depi yo, depi nou vle afwonte, m p ap goumen avè nou paske nou tout pou mwen. Wi, m te rele l sou pwojè a, se yon bèl pwojè. E aprè sa, chak lè l di m l ap ban, chak lè l ban m randevou tou pou n ale, menm lè te genyen difikilte tou, paske lè sa te genyen manifestasyon. On lè, chak, epi tou chak fwa m di yo n al nan studio, n al nan studio, gon lè l di m konsa ann ale, epi m gentan, m te yon lòt kote, m gentan deplase machin mwen m ale pou n al nan studio, aprè sa l di m yon lòt lè. So, bon, m pa janm di l anyen ankò. E m panse Men se te ki pwojè l te ye? Ki mizik? Ki mizik? Yon mizik ki titre. Pa di m poutèt moun sa w pa sòti l. Non, M panse ke m fè l avèk D-Singer. A D-Singer m fè l. Ya, a D-Singer m fè l. Ok. Bon, m panse tout bagay nòmal. E m aprann tou, yon jèn atis, e, li pa bezwen fòseman pou w ap plede mande moun chante, chante konsa lòt gran atis yo pa plede mande yo chante. Men pito w travay pito, pou yo ka rive sou w pito. Olye w al di pou chante avè yo, se sa m vin konprann kounye a. Se sa l ye, se sa l ye. Pito travay, epi w ap wè y ap rive sou w, y ap di w, ah, piti sa bon, l kapab wi. Olye ke w al fè sa epi pou yo vire w tounen konsa. Yeah. An rezime, olye w kouri dèyè moun nan, fè moun nan vin kouri dèyè w. Pito moun, pito atis lan te di konsa ke li gen manadjè, pou m kontakte manadjè l, ou konprann? Omwen, m ta konprann tout bagay paske lè yon moun tou vin mande m chante, m ap di l kontakte manadjè l. Ou konprann? M pa t ap bezwen al di l, ok, m ap vire l tounen. E m gentan konnen sa pa bon pou m fè. Ou konprann? Sa se yon leson m pran tou e m aprann de li tou. Ke m pa dwe fè l paske moun nan ki fè m sa, li pa fè m byen. Ou konprann? E m pa dwe fè l pi devan tou avèk yon lòt moun. Men ban m di w tou, kounye a, ann pran l nan sans envès la. Sa poko janm rive w yon moun kèlkonk, yon zanmi w, yon mennaj, kòmkwa ta rele w pou w just di l ke kontakte manager m, m tan? Bon. Paske le pli souvan, nou tèlman kite nivo atis la monte, epi nou jis vin pa gen tan ankò, swa pou yon zanmi ke m te debite ansanm avè l, swa yon moun ke m te kòmanse featuring ansanm avè l, m te alèz ansanm avè l. Sa poko janm rive w? Bon, m panse ke bagay yo se biznis yo ye, e fò w respekte sa. Ou konprann? M gentan konnen li te mèt se papa m oubyen manman m k ap fè yon pwogram, depi m gen manadjè, li dwe kontakte manadjè a paske se yon prensip, ou dwe gen respè pou manadjè a. Menm lè m konnen ke m pral ladan, m ap chante, l ap jwenn mwen, ou konprann? Men fò l kontakte manadjè a. M ap di manadjè a sa tou, men fò l kontakte l pou l di l tèl bagay, tèl bagay. Ou konprann? Menm lè e pitit yo m ye, paske bagay yo gen prensip ladan l depi kounye a pou gen prensip la. Dakò. Ban m mande w sa tou, Jude Jean. Kòman w wè w nan mitan kòmsi foul atis sa yo nan moman ki kòmsi genyen ki deja konfime deja, genyen ki nan wout pou konfime, genyen tou, yo, li anpil. Se yon veritab gè. Exact. Kòman w wè w nan mitan tout moun sa yo? M ta, kòmsi m ta renmen ou mèt ale laj. Bon, m panse ke, m panse ke chak moun gen plas yo, ou konprann? Chak moun gen plas yo nan sosyete a. Tout atis gen plas yo. Gen atis ki la pou fè tèl bagay, gen atis ki la pou fè tèl bagay. Ou ka gen dwa ap fè sa ki pa bon, fanatik yo ka gen dwa pa p renmen l, gon lòt ki vini. Ou konprann? Ou menm ou bese. Paske atis ki la yo, yo p ap rete pou toutan. Pral nou menm, paske gon pakèt jèn la, nou se yon lòt jenerasyon. Ou konprann? N ap vini. Lòt la yo menm, yo still prale. Paske y ap fin fè yon travay, y ap fin fè yon travay, epi nou menm, nou pral fè travay pa nou kounya. So, bon. Se konsa m wè m tou wi mwen. Ou konn sa k fè m prale, m prale dirèk ansanm avè w, ou konn sa k fè m mande w kòman w wè w la? Ou wè kounye a ou kòmanse, ou fè yon ti m ap vin pou kont mwen, ou fè mizik sa, ou wè anpil moun anbrase l. Pa etone w, nan 2 a 3 zan ankò, ou sòti yon mizik sou menm ritm nan, prèske menm bagay la, menm moun sa k te ranbrase pwojè w te gen avan, yo pa ret sou li. Paske gon bagay ki rive nan sosyete nou an, se tanzantan nou gon fòma k ap chanje. Ou gen dwa wè w te konn vini ak kèk ti mizik love. M sonje lontan gen des atis ki vini ak gwo bout rap di a. Se menm yo menm k ap rele anmwe pou bout rap di a. Menm atis la, l ale sou menm bout rap di a ankò. Yo rejte l. Poutan, nan dezan avan, yo t ap rele anmwe pou li. Ou ka, ou ka vini avèk ti, ti konpa love, bagay sa yo. Ou wè yo tout ranbrase l. Nan dezan ankò, ou vini ak, ak menm ti konpa sa, m ap viv pou kont mwen, yo rejte l. Kidonk, èske ou menm, ou panse w gen ase de bagaj pou ta kenbe Si yo, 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 kòm, kòm m ta di sa, yo kite rit sa, yo ale pi devan, èske w panse ou ka, ou ka dirije yo? Bon, monchè, m panse ke bagay yo se nouvote yo ye tou. Paske depi se atis ou ye, fò gen bagay nouvo w ap vini avè yo, ou konprann, pou fanatik yo. Mwen menm, m ka chwazi, m ka, m ka chwazi chante yon sèl rit mizik. Ou konprann? Kòmsi la m ta gen dwa rete nan liy m ap viv pou kont mwen, m ap kriye nan lanmou. Tout moun konnen a m ap kriye pou lanmou bagay, y ap gentan konnen e mwen menm. Sa p ap pwoblèm. Men ou ka gen dwa fè menm rit mizik la yo, men fòk gen chanjman nan mizik lan, ou konprann? Paske m gon lòt mizik, m gon lòt mizik la ki vrèman bèl, ki rele mwen, mwen, mwen bezwen. Ki poko sòti. Ki poko sòti. Se, se m mèt di w se kòmsi se menm stil avèk M ap viv pou kont mwen an. Èske w konprann? Yon trè bèl mizik, men l gen diferans li li menm ladan. Ok. Men, ann, ann, ann pale kounye a non. Sa k ap vini? Ki pwojè? Nou te kòmanse pale talè, ou potko fini. Ya, m gen yon mizik ki di Venus k ap vini ansanm ak tout videyo. Videyo a fèt deja. M pa konnen si y ap lage l ansanm ak videyo oubyen si y ap lage mizik lan ant mas lan oubyen avril la. Epi aprè m panse m gen yon mizik Lè fèt manman k ap soti, mizik la pare deja. So, m pare, m pare la pou ane a nèt pou m ap lage nèt ale, ou konprann? Non, men kounye a tou, m dakò ou ka pare. Èske ou panse, èske se yon avantaj pou ou, jodi a la ou sòti yon grenn mizik, aprè ou pran 3 mwa, ou sòti yon lòt grenn, aprè ou pran yon 5 mwa, ou sòti yon lòt grenn. Tankou lè yon atis fè sa, oubyen ou menm ou fè sa, èske se yon avantaj pou ou, oubyen si ou ta jis poze w prepare yon albòm oubyen ou prepare yon demo kèlkonk? Bon, li avantaj, li avantaj, l ap avantaj pou nou menm jèn yo tou, konprann? Pase li bon kòmsi w ap lage pou moun ap wè w k ap travay. Lè w ap fè sa, moun ap wè w ap travay. Men se kòmsi la, mizik lan soti aprè 1 an la ou gentan pral lage yon lòt mizik, ou pa travay ase. Ou konprann? Manke travay. Fò w travay la. Ou travay, ou travay, w ap wè moun ap renmen travay ou epi men kòman w ap avanse. Li pi bon konsa. Ok. Men ki, m ta renmen konnen ki objektif ke ou vize ou menm nan mizik la. Paske pa bliye, m raple m, kòman mesye sa yo te, mesye Aksan Fòs yo, lè n te di sa la, ke gen de atis ki just fè yon mizik paske yo bezwen moun wè yo pase nan tele, epi fini. Moun sa yo, se travay yo sa, se sa yo te toujou reve, pou moun jis wè yo nan tele, epi that's it. Ou konprann? Donk ou menm mwen ta renmen konnen ki objektif ou, kisa w vize, ki kote w ta renmen rive nan mizik lan. Bon, mwen menm, rèv mwen, m toujou, chak kote m pase m toujou di l, se pou m youn nan gran atis nan mond lan. Se pou sa m ap travay. Ok, so ou ta renmen yon lè pou w atake mache entènasyonal la? Wi, youn nan gran atis nan mond lan, m panse se mwen menm. M vle sa. E m ap travay pou sa. Men èske gon atis ayisyen deja ou wè ki gentan sou wout la ke w ta renmen swiv tras li? Ya, m ka di Tony Mix. Ok. Ya. Malgre ou pa fè menm stil a Tony Mix ditou. Non. Li se yon DJ, ou konprann? Mwen menm se yon chantè. Yeah. Bon, antouka. Men daprè ou menm, kilè w ka di yon moun fè siksè nan mizik? E pou ou menm èske Tony Mix fè siksè nan DJ a? Bon, m ka di yon moun fè siksè nan mizik, se lè kòmsi mizik fè l atenn tout sa l te bezwen, tout sa l te anvi genyen. Ou konprann? Kòmsi se yon moun la l te anvi al tout kote nan peyi a, li ale gras a mizik, li fè kay, Li gen timoun li, li mete l lekòl, li gen lajan pou l vire, li gen machin. Lè ke l ganye tout sa yo gras a mizik, li fè siksè. M ka di l fè siksè. La li fè siksè. Ou konprann? Pase ou pa ka, se kòmsi pou moun li di l fè siksè, li pa fè tout bagay sa yo. Ok. Fason m wè moun yo ap jere bagay yo kounye a, sitou sur les réseaux sociaux, e depi yon atis li jwenn viza Etazini, E bon la, atis la reyisi, se siksè asire. Donk, e pou ou menm, se menm bagay la tou? Sa vle di si kounye. M toujou ap di sa, se pa sa ki reyisi nan lavi, ou konprann? Pase, ou ka gen dwa gen yon viza la ou al Etazini, mwen menm ki Ayiti a la m ap pi byen pase pase w. Paske sa moun yo pa konprann ke viza se yon senp koutwazi li ye, ou konprann? Men pou nou menm, m wè l diferan nan Ayiti la, se yon reyisit li ye pou atis yo siman. Se sa m wè. Ou konnen tou, nou menm Ayisyen, atis yo, bagay yo pa fin fasil pou nou tou, ou konprann? Se, m ka di li nòmal pou moun selebre l tou. Paske li difisil nan Ayiti anpil. Lè moun nan li wè l kòmsi l al nan yon lòt peyi etranje, so li ba sa anpil valè. Ou konprann? Poutan lòt atis yo menm ki aletranje a, k ap viv lòt bò yo menm, yo pa wè l konsa. Ou konprann? Paske, m panse nou menm atis ayisyen yo, li difisil pou n, se yon big deal pou nou pou n al tout kote nan peyi a. E sa fè kòmsi lè moun nan jwenn yon viza, l oblije selebre l. Ok. Men kounya la, m ta renmen w ban m avi pa w kounya sou e kèk atis nou genyen ki annik jwenn yon viza epi ou pa tande yo ankò a. Èske se èske se pou sa yo t ap travay? Èske se reyisit pa yo a sa yo jwenn li, yo reyisi, sa fini? Pafwa moun nan konn mete yon bagay nan tèt li, sa se sa, sa ka gen dwa se te rèv li. Ou konprann? Depi l di la m jwenn bout viza Etazini sa la. Li fè zèl. Li fè zèl l ale, li bay vag nan mizik, ou konprann? Aprè l di konsa l pral travay, epi aprè l a tounen nan mizik. Mwen menm sa se pa rèv mwen. Ou konprann? M te mèt al nenpòt kote nan peyi a mwen menm m pap janm al rete konsa pou m pa travay nan mizik. Bon, antouka papa, se byen. E menm jan avèk, e menm jan avèk e Charlin Bateau, ou konprann, ki antre nan moman an peyi an pi mal lan wi. Ou konprann? Li di w l oblije antre Paske li wè se lanmè l ap plen wòch. Ou konprann li rete la laba bagay sa yo kiyès k ap konnen w vrèman. Wi men gon. Mas la kote k dwe konnen w avan se isit la. Gen yon bagay paske se sa k rive yon pakèt moun ki di yo nan dyaspora y ap fè mizik nan dyaspora. W ap wè yo oblije ap tcheke medya isit. Paske mas fanatik la se la pou genyen l avan. Depi w pa gentan fè fanatik ou Ayiti, lè w vin rive lòt kote a l difisil anpil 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 pou vin rive sou moun sa yo. Se la pou kòmanse, gentan kreye fan ou la, epi lèw ale kounya ou konnen m gentan gon fan ki chita Ayiti. Nenpòt sa m lage yap ranbrase l. Oubyen depi m desann m vin jwe, yo gentan konnen m deja. Ya, paske depi yon moun ayisyen li laba, depi kòmsi la wap fè mizik, Moun laba ap tande w, men Ayisyen pap konnen w. Paske fò w vin Ayiti, e Ayiti mache a ye, ou konprann, e Pòtoprens mache a ye. Fò w vin Ayiti pou vin fè medya yo konnen w. Ou konprann? Se sa, se sa l ye menm. Paske gen anpil moun, gen anpil moun ki konn chante, anpil atis k ap fè mizik lòt bò a. ke Ayisyen yo pa rekonèt tou vrèman. Sou mache a, ou konprann? Ban m di w, èske Jude Jean Platel jwe anpil, kòmsi afich, yo afiche w plizyè kote, e si toutfwa on moun ta deside tcheke Jude Jean Platel, a konbyen to a ye la? Ay, èske l wo? Bon, sa se, m panse manadjè a ki konn sa, ki konn atis li an, menm lè m konn tèt mwen tou. Ou konprann, men m pa ka bay montan. Men ou afiche, ou jwe anpil? Ya. Bon, m pa tèlman jwe pandan tan sa yo tou, konprann. Akoz pwoblèm peyi a tou, ensekirite. Men nan pwovens yo, ou pa jwe nan. Tankou Okay, m konnen se lakay ou. An pasan, m ap pwofite salye tout moun Okay, malgre m wè w pa fè l, m ap salye moun lakay ou pou ou. M ap pwofite salye tout moun Okay, yon kote m trè trè renmen. Se pou desanm nan m te pran yon ti tan la. Moun Okay e moun pa m, e lakay mwen, ou konprann? Ok. Men yon atis ki depanse anpil nan look li e nan videyo li yo tou, epi lè l sou sèn li pa vrèman bay anyen. Donk pou ou menm, èske w panse lè ke yon atis se depanse l ap depanse nan look pou l pou toujou montre l chè etc. E poutan lè moun yo vini yo pa tande anyen serye, èske se sa k atis la? Travay la se sou stage jan l ye tou wi. Hay gen anpil moun la k ap fè mizik ki pa ka chante l tou sou stage wi, ou konprann? Li pa ka chante l non. Men ok, ki kote pwoblèm sa sòti? Pandan ke w ap tande mizik lan, w ap kadanse humm, vwa a dous, epi lè ke moun sa pral jwe live, ou kouri, ou depanse pou vini, pou vin pran menm bagay la, lè w rive ou wè se a a voye. Donk, kote pwoblèm sa sòti? Paske se menm moun nan ki vin devan w. Mwen pa di pwoblèm nan sòti nan moun nan, paske ka gen dwa e pa moun nan ki fè bagay yo vrèman. E pou sa Kòman sa se pa moun nan? Eksplike m. Ok, moun nan ka konn dwa chante konsa epi w wè miksaj la fè mizik lan bèl, fè mizik lan fè vwa moun nan yon lòt jan. Ou konprann? Lè l ap chante sou stage se pa menm bagay. Se pa menm vokal la. Men kounya tou li vin difisil pou moun sa anpil wi. Paske ou konn yon bagay m wè, e kòmsi pito ou te chante lèd nan studio epi w chante bèl sou stage wi. M pa konn si w wè sa m di w la. Bon mwen, m renmen, m renmen fè moun tande vwa m natirèlman ou konprann. E m renmen, m renmen chante tou, m renmen chante sou stage, m renmen lage vwa m konsa. Paske vwa se pa sèlman studio ki fè l, se vokal mwen menm. Sa se vwa m vrèman. Ok. Men tankou lè w ap ekri, se des histoires vécues, kòmsi de bagay ki pase w jodi a la m ap mete sou papye pou m lage? Non. E konsa, konsa m rete m ekri mizik yo, konsa konsa. M pa, e pa vécu m vécu yo non. Paske ou konn sa k fè m di w sa, m raple m, m pa raple m ki envite ki te vin la, li di majorite sa li ekri, se de bagay li wè k ap pase moun wi. Kòmsi li gen dwa rive la, ou gen dwa, ou gen dwa nan vwazinaj li, li wè kijan w ap kraze mennaj ou, chak jou se yon goumen, chak jou se yon goumen avèk madanm ou, epi li di kèt, fò m ekri yon mizik sou moun sa yo wi. Epi jodi a la, li pran fèy li, li pran plim ni epi l ap met atè. Wi gen moun e konsa yo ekri men m sonje m te fè sa yon sèl fwa, lè sa m te gen yon, m te gen yon ti mennaj, lè m te timoun, m te lekòl ansanm avè l epi li te arive ale san m pa konnen, li pa t di m, li pa di m sa nan. Lè w di l li kite w oubyen? Nan jou ti m avè l la, nou vibe, nou trip, nou pran plezi nou ansanm, nan demen si Dye vle li prale, m p ap wè l ankò, li pa mouri non. L ap vwayaje? Li t ap vwayaje? Ya. Epi m pa tande l ankò nan demen maten m kriye, demen m kriye, m rele, aprè sa m tou ekri yon mizik ki te di m ap toujou renmen w. Epi m te fè videyo avèk. Se sa m te viv li vrèman. Ok. E m pa t pran anpil tan pou m ekri l tou non. Rapid, rapid. Rapid. Ok, fòk nou al pran poz la, men avan tou, avan tou, e, ok, Jude Jean, daprè ou menm, èske moun yo fanatik yo, èske yo bezwen bon mizik oubyen bèl videyo? Bon, m ka di fanatik yo bezwen, kòman m ka di sa? M ap eseye fè yon ti ouvri pou ou ka reponn pi byen. Paske gen anpil atis ki depanse yon milyon nan yon videyo. Epi l pa fè yap. M ka di fanatik yo bezwen yon lòt bagay nan mizik. Se pa sèlman pou fè bèl videyo, pou mizik ou bèl sèlman. Ou konprann, fò w pote, nou ka ede m wi. Fò w pote nouvote, bagay sa yo? Non, fò w pote konsèy nan mizik ou. Nan mizik yo. Ya, se sa m vle di, fò w pote konsèy nan mizik ou. Pase. E m wè gon ti bagay ki mache anpil nan mizik li, lè gon ti istwa k ap rakonte nan tèks la. Ya, lè w ap rakonte yon istwa, li bèl anpil. Yes, moun nan ap tann nan fen an pou l wè kisa k ap rive nan fen an. So, m panse ke fòk, gen anpil atis tou m konnen ki fè travay sa, ki pote konsèy nan mizik yo, e moun yo renmen, ki soulaje moun. Mizik, mizik, mizik se lanmou, mizik vle di tout bagay, ou ka gen dwa gon pwoblèm la, ou di w al tande mizik sa epi ou santi w byen. Mwen, m depi wè m gen yon pwoblèm la, di m al tande mizik mwen, m ekri. Kòmsi lè w gen pwoblèm ou tande mizik ou ankò? Yeah, m tande mizik mwen, m tande lòt mizik tou. Sa fè m byen. Ok, m renmen sa l di a kote lè l di konsa mizik yo pote konsèy, se lanmou etc. Bagay sa yo. Men mwen m konnen gate sa m ye, tankou lè moun nan ap di w nou kwense yon moun, mete yon moun, li pot konsèy. Ou konprann, pa vre? Konsèy. Konsèy kanmenm. Kesyon, non, lè m di konsèy, lè m di konsèy, se yon bagay pozitif. Ou konprann? Non men ou di mizik pote konsèy, sa se pa mizik li ye? Mizik pote konsèy, mizik dwe pote konsèy ki enpòtan pou fanatik yo. Mwen panse kwense moun mete moun, mwen panse sa se yon slogan, ou konprann? Yon slogan li ye. Se yon bagay tou fanatik yo renmen l, moun yo renmen l. Ok. Lè moun ap di w m pran madanm ou, m kraze madanm ou, sa l ye? Non men fò reponn mwen. M ka di sa se yon bif li ye, sa se yon bif li ye. Oh, ou rele sa, Jiji rele sa bif? Ou wè l ap defann atis yo? M ka di sa se yon bif li ye. Ou avèk kiyès bif sa avèk kiyès l ap fèt? Avèk tèt li? Avèk moun li gen pwoblèm nan. Ak ki moun li gen pwoblèm? E sa m panse. Èske ou wè jan l ap defann atis yo? Non men li pa gen pwoblèm, moun nan jis kraze yon moun. Mwen menm m ka gen dwa, m ka gen dwa p ap di l. M ka gen dwa p ap di l, ou konprann? Nan mond pa m nan, m ka gen dwa p ap fè l, m ka gen dwa p ap di l. Ok, lè moun nan di pran fanm nan la, m wè la, ba l yon byè mwen. Sa l ye? Yon konsèy. Mezanmi! Bon. Bon, m panse, se sa, an jeneral, mizik pote konsèy, mizik se lanmou, ou konprann? A whatever sa ou di se lanmou. Non, gen bagay k ap denigre moun, gen bagay k ap denigre moun. Oh, eskize m. Bon, antouka. Men si pa la denigre moun, si pa la denigre moun, moun nan renmen l. Sa vle di, fò moun nan toujou fè sa moun nan renmen an. Ah, sa vle di, si m te fè yon mizik la, m te m denigre, e pa egzanp, yon nèg la, li te kwaze madanm ou avèk yon lòt blòdè k ap pran plezi, epi l vini l fè yon mizik, m kenbe madan Jude Jean, m wè kote y ap kraze l, kote w kenbe l la, kraze l la, si piblik la renmen l, l ap epi ou di l kontinye fè l. Wi, depi yo renmen l, y ap kontinye fè l. E atis la oblije fè l. Si l pa fè l ankò, nou p ap tande l. Yeah, e pa manti sa. Ou wè li? Ebyen, fòk nou pran poz la, wi la. Fòk nou pran poz la, n ap tounen, n ap retounen tousuit. Mèsi avèk tout moun ki toujou rete branche televizyon Canal Bleu pou swiv emisyon sa, Echo Bleu. Mèsi a tout fanatik yo k sou chanèl YouTube Johanna César Official lan. E jodi an nou avèk Jude Jean Platel, n ap byen pale Fò di ansanm. moun yo, fò di moun yo gade emisyon an, abòne. Pran, men li, men li, men kòlèt mwen, men kòlèt mwen. Di moun yo gade emisyon an. Imajine ou lage yon emisyon, Sa pa janm bezwen pa bat mwen. Ou lage yon emisyon, 75 mil moun gade l, m sipoze gen 75 mil moun ki abòne a chanèl la tou. Men se pa manti vre non, se pa manti vre non. Fòk nou wè depi n pa fè sa. M pa renmen sa nou fè a vre non, m pa renmen l. M pa renmen lè m ap gade 75 mil moun gade yon show epi nou pa abòne a. Emisyon an ap kontinye paske ou te fèk di m pran kòlèt ou. Non serye, kounya m wè sa w di a e verite. Non, genlè e kòlèt non, m ap pito al pran kòlèt fanatik yo. Non, Sa a, m ap pale avè yo jantiman, fòk nou abòne mezanmi. Abòne avèk chanèl la. Ok, m te di nou pa joure envite yo, m wè yo pa fè sa. Non, jodi a pa. Non, m se premye envite ki vin nan pa joure. Yo. Yo konn joure? Oh, jouman, jouman yo bay envite yo. Non, fwa sa a m pa kwè y ap joure. Majorite fason yo pale oubyen? Majorite atis la, sa k ap di w, ou pa wè sa w ap fè, ou pa konn sa w ap fè, ou pa bon. Sa k ap di w, gen de mo yo di m p ap repete, men si w ta wè sa mezanmi, w ap rele anmwe wi. Men kanmenm. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Wi, men kanmenm, se pa nou yo ye, ou konprann, nou pa ka, nou pa ka. Men, m te di, m te di, m raple m te di ki envite m te gen, m kwè se Izolan, m raple m t ap pale sa. Ou wè gen, ou wè gen de bagay w ap fè, menm lè l ateri sou tout moun, w ap toujou jwenn yon dènye grenn k ap di w sa w ap fè a ou menm ou menm ou pa konnen l. E konsa pou l ye. W ap jwenn sa, ou wè menm ou menm k ap fè mizik, imajine w, ou fè ti, ou fon, m fè 2 dènye mizik love m tande w sòti yo, yo bèl anpil malgre m te tande kèk deja, men 2 sa yo rive sou mwen anpil, m renmen yo. M gen dwa pa kòmante, se de menm, w ap wè gen moun ki anba k ap gade l, li bèl, ki pa kòmante. W ap wè gen de moun tou, malgre l rive sou li, l ap di w, Jude sa w fè la? Al aprann chante non. Oubyen aprann fè sesi pito non. E pa bon l pa bon non. Men jis la, li fòk li kòmante. Li bon konsa tou wi, li bon konsa wi. Ok, avan nou avan nou antre dirèkteman nan dezyèm pati an, pa bliye tout jèn kit ou ap travay oubyen ou ta nan inivèsite, ou ta vle al pran yon ti kou kominikasyon, Pa bliye nan ICIAD Université gen lekòl kominikasyon ki se AUF Communication ok donk ou kapab ale ou ka chwazi orè kap bon pou ou an E adrès lan se nimewo 7, rue Lavange, Dèlma 19, ok? Nan lokal ISIAD la. E si ou deja yon etidyan nan ISIAD Inivèsite, ou pa bezwen al enskri ankò pou kominikasyon, w ap toujou jwenn li. Ok, men, yes. ISIAD la tèlman bèl. Men si w pa ladan li, ou pral enskri pou AUF kominikasyon dirèkteman. Ou pa ka, ou pa ka nan yon lekòl pou m rive nan lakò pou m chita sou yon chèz, fòk m ap bat li pou pousyè, pou pousyè leve. Sipoze chita alèz. Yep. Kontakte ISIAD Inivèsite nan 37 25 02 49. 37 25 02 49 pou rezèvasyon, ok? Si w enterese a kominikasyon. Oubyen tou ka al enskri nan ISIAD, ok? E pou nenpòt sa w ta vle aprann nan. Ok? Depi w se yon jèn, ou pa sipoze rete chita, ap grate tèt, ap di kisa m pral ye demen, ou konprann? Fòk ou aprann yon metye, ok? Pa chita nan mande moun chak jou. E wè moun sa. Depi w aprann ou pa ka pa gen lajan. Vwala, e wè moun sa w ap plede mande chak jou, chak jou a. Yon jou moun sa ap bouke ansanm avè w. Paske moun sa, pe enpòt li te paran w, li te frè w, li te sè w, sa l ye pou ou a, moun nan li gen tèt pa l, li gen vi pa l, li p ap ka fè tout tan l ap ba ou. Ou konprann? Donk ou menm fòk ou al aprann yon metye, ok? Aprè, pa bliye nou gen Yami Store, Yami Store. Yami Store. Yami Store. E mwen Yami Store gen nan bèl ti chemiz sa yo, sa k sou. Tankou chemiz sa k sou ou a bro. Yes. Nan stil chemiz sa yo. Li gen yo anpil bèl chemiz pou gason, bèl rad pou fi, bèl sandal, etc. Yami Store. Jan ke m toujou di nou an, ale sou Instagram, tape Yami Store. Oubyen li sou wout Juvena, wi. Sou wout Juvena e Petyonvil. Wi, li sou wout Juvena. M kwè, ban m kouri tcheke nimewo Yami an pou yo. Tou prè Konpa Market lan. Ban m kouri tcheke nimewo Yami an tèlman lwen sou telefòn mwen. Apre sa, Poze Paryaj, se la pou fè fich match ou. M toujou di nou sa. E Wismick, bon Wismick ou pou di paske ou toujou nan Poze Paryaj, ou toujou jwe. Ou konprann? M toujou, ah, dènyèman m fè yon ti bagay, men pa anpil non. On 5000. Ey fout! On 5000. Li pa, non, li pa anpil, li pa anpil. Men kanmenm, kanmenm, m bouche yon tou, kòm manman m konn di. Pa gen pwoblèm. E wi, kounye a nou rive nan pati m konnen moun yo ap tann nan. Wi, sa se dènye liy dwat la, wi. Bon, kounye a la, jodi a Platel, yon atis moun nou konnen k ap plenyen pou lanmou, cheri, wo Jezi, m ap viv pou kò m, se si k bezwen yon moun ki dis li dat. Bon, apre sa m te di l ap marye la. Bon, talè, talè, talè. Marye la, m ap viv pou kò m. Ou pou kont ou? Non. Bon. Nou wè li? Nou wè sa m t ap di nou an? Pandan ke l ap di m ap viv pou kont mwen, epi tou li pa pou kò l. M pa, pafwa tou, menm lè m di. E pa grate tèt non, e pa grate tèt non. Menm lè m di wi tou, ok. Menm lè m di wi tou, pa gen moun pa, menm lè m di non, menm lè m di wi, moun yo ap plis, moun yo plis renmen lè m di, lè m di m genyen. Ou konprann? Olye m di m pa genyen. Kounye a m oblije di. Premye fwa m tande sa wi, paske majorite gason toujou di yo pa genyen wi. Non, anpil, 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 ok, si fanatik yo di èske m gen mennaj la, m di non. Humm, li pral fè humm. Non, men kounye a tou, pandan yo pap kwè a, mennaj la ap gade pou wè, humm, m te gentan pa sifi pou li. Ou wè li rive nan emisyon an li di l pa genyen, se sa l pral di w tou. An pou ou menm, ou genlè panse li pap swiv kote emisyon an fèt pou kote w te pase a pou l gade. Wi. Sa vle di wè m pa sifi pou li, li gentan pa gen yon lòt l ap chèche, ou gen pou wè Joana l wè anfas li a la, m te gentan pa genyen wi. E vre wi, e sa m t ap di tou. Ah bon ok. Ok, men pandan n ap pale de sa, èske w ka tou di nou, e pou ou menm lanmou se kisa, daprè w? Lanmou? E lè m di lanmou, m pa pale de sèlman mennaj non, lanmou an jeneral. Yep. Lanmou, lanmou se yon pakèt bagay wi. E se sa k fè m mande w pou ou menm kisa l ye. Lanmou se Bondye, lanmou se Bondye paske Bondye gen lanmou nan kè l, ou konprann? E l gen lanmou pou nou, pou nou tout ki se pitit li, ou konprann? Ok, e lanmou. Kisa m ka di? Gon pakèt bagay de lanmou. Pale byen wi atis la kap plenyen pou lanmou chak jou a. Pale byen wi. On mizik wap ekri la. Fè kòmsi on mizik wap ekri. Son mizik wap ekri la pou pase chak jou wap plenyen pou lanmou. Donk kounya moun yo ta renmen tande atis la kap pale de lanmou. Oh. Bon, lanmou se yon bagay, lanmou se yon bagay ke nou pa ka konprann e nou pap janm ka fin konprann li tou. Pase lanmou, lanmou se nan, lanmou se nan kè nou li ye. Ou konprann? Nou gen lanmou nan kè nou. Nou pa janm ka fin konprann bagay sa nan lanmou. Pase lanmou, ou ka soufri nan lanmou, ou ka kontan nan lanmou. Lanmou, lanmou, ou ka gen lanmou pou yon moun kòmsi, kòman m ka di sa? Gon yon jan ou di sa e. E, m bliye pawòl la. Men m ka di, m pa ka entèprete lanmou vrèman, vrèman pou m ta di kisa lanmou ye. Wi, se sa k fè m mande w pou ou menm nan, ou konprann? Li difisil pou mwen la pou m di kisa lanmou ye vrèman, paske lanmou se yon pakèt bagay. Ou konprann? Men lanmou ki gen anpil enpòtans nan vi w, pa vre? Wi, lanmou dwe gen enpòtans nan vi, nan vi chak grenn moun k ap viv. Non, pa di, pa di, non, pa di li dwe. Paske mwen menm m raple m, kòman pitit la rele? Dimilòm te la, l di lanmou pa gen enpòtans pou li. Ou konprann? Pa di li dwe. Non, lanmou enpòtan, ou dwe gen lanmou nan kè w pou tout bagay, ou konprann? Tankou sa w ap fè a la, ou gen lanmou pou li, ou renmen l. Ou konprann? E se menm jan tou ou renmen yon moun, ou gen lanmou pou li. Se sa fè m di w lanmou, lanmou vle di yon pakèt bagay e lanmou enpòtan pou nou, pou nou chak grenn moun k ap viv sou tè a. Ban m tou mande w sa tou. Ou t ap kontinye ou gon bagay ou pa t fini? Ban m tou mande w sa. Ou ta gen mennaj ou, bon mennaj ou ke ou renmen anpil, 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 anpil la. Epi, li sòti ansanm avè w. Pandan l sòti, ou fè yon sòti. Epi l gen frè w li renmen anpil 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 tou. Epi jodi a la, ok, ok, pandan w ap bwè ti dlo a la, epi i pa dèyè a la wè, pa egzanp l ap fè ti bo pou Will. Epi l ap di, ou wè ti tèks ap tonbe, Will m renmen w anpil, malgre m renmen frè w la. Ki reyaksyon ki t ap vin nan tèt ou avan? Kèt, Ah, sa son gwo bagay wi. Madanm mwen. Kisa m t ap fè? Ya, kòman w t ap reyaji? Pafwa se, pafwa fò m ta nan pozisyon an pou m wè, pase mwen menm m son moun kòmsi nan lanmou, m pa kontwole emosyon m menm. Lè m renmen moun nan m jalou pou li, m pa kontwole emosyon. Bon, ou ka fè dezòd? Ya, m ka fè dezòd, m ka goumen avè l. Ou konprann? M fè dezòd. Pase nan sitiyasyon sa, sa m t ap fè? M pa te pral janm al goumen avè l, m pa te pral janm al gen pwoblèm avè l. Li frè w deja. Li frè m, li te, e l konnen, menm si fi a. M konnen wi, m konnen wi, m pral fè w wè yon bagay. Ou konnen pafwa, gen de moun ou renmen, menm frè a, e pa ke moun nan pa gen enpòtans pou ou non, ou vin wè l pa gen enpòtans pou ou pa rapò a moun nan. M vle w konprann sa m di w la. Se pa ke l pa gen enpòtans pou ou non, men ou vin wè l pa gen enpòtans pou ou. Ban m eksplike w sa k fè m di w sa. Si kounye a la w gen machin ou, w ap sòti. Will gen yon wout enpòtan l pral fè. Mennaj ou gen yon lòt wout enpòtan l pral fè. San manti w ap refize Will pou mennaj la. Ou gen dwa menm di l machin nan pa m. E mennaj la, w ap di a m ap fè yon fason, menm jant lan m ap chanje. Oubyen kawotchou a pou m mennen w sòti kote w prale a. Poutan w ap di Will machin nan pa l. E ou pa, ou, m vle w konprann sa m di w la. Kite l reponn, M pa konsa non. Èske w p ap fè sa? M pa konsa non. Ok, M pa konsa, kòmsi la. Kiyès w ap refize? Wilson, Will se frè m m renmen anpil. M pa t ap, m pa t ap refize yo non. M t ap di a, Will m pral fè tèl bagay pou mennaj mwen la wi. Aprè, m ap tcheke w. Si. Vwala, men ou gentan fè l la, poukisa e mennaj w chwazi avan l? Non, bon m di w, gon priyorite, gon priyorite. Sa vle di, mennaj la gen priyorite sou frè w? Se menm jan pou Will. Ya, l ap gen priyorite sou li. Oh, wow. Paske se mennaj mwen l ye, se avè l m ap viv. Ou konprann? L ap toujou gen priyorite. Èske w konprann sa m di w la? M pa t konn sa. Non, l ap toujou gen priyorite. Se menm jan pou li menm tou. Bèl mesaj. Si l gen menaj li la, li pral regle yon, m te di l pou l al regle yon bagay avè m, e nan menm jou sa l pral regle yon bagay pou menaj li, l ap oblije di m. L ap chwazi menaj la. Ya. Se sa l dwe ye tou. Men kounye a, si w ta gen nouvèl ke mennaj ou twonpe w a pi bon zanmi w, ki reyaksyon w? Reyaksyon m? Bon, m panse ke zanmi sa a m pa t ap konsidere l kòm zanmi ankò tou. Fi a tou m t ap kite l. Non, ou, ou, Sa vle di ou t ap blame tou lè de? Ya! M pa dakò pa konsidere pi bon zanmi an non. Sa pral depan de, de. Non. Bon, yon bon zanmi, m panse yon bon zanmi, fòk ou respekte, fòk ou respekte lòt zanmi. Sa pral, ou konn depi kilè tou madanm ou an oubyen mennaj ou a t ap enmède l? Non, sa m pa fin bezwen konnen non, sa ki enpòtan, se ke zanmi sa, zanmi sa li dwe respekte amitye a, ou konprann? Fi a te mèt al kote l li di li renmen l tèl bagay, misye sipoze vin pale avè m pou l di m sa, si se yon zanmi vrèman. Yeah, m renmen sa. Pase ou ka gache, ou ka gache, ou ka gache zanmi sa. Paske nèg la ka vin pase plizyè mennaj, men zanmi ap toujou rete. Yeah, li ka al pran pòz jèn jan, l al pran pòz bagay li, ou konprann? Menm lè fi a di l sa, misye sipoze pou l vin di m sa li menm. E mwen menm, si se pou kite pou m kite a fi a, pou m kite l. Oubyen si se konsèy pou m ba fi a, pou m ba l konsèy pou l kite sa. Sinon, nou pa t ap ka ansanm ankò. Mwen m dakò. Men sa k fè m di sa, sa k fè m di sa, m raple m yè m ap gade, avan yè m ap gade yon live Tony Mix. Pandan di la je l wè mennaj bon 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 zanmi l avèk yon lòt bon bon zanmi l ankò k ap souse lang anba. Kidonk, m oblije pase sou sa yo kanmenm paske se sa fè m di fi yo tou jere tèt nou. Paske wè a chak fwa nou pa jere tèt nou, nou vin mete yon divizyon nan mitan de bon zanmi, de moun ki pa t janm swete fache. Se nou menm ki kreye l. Pafwa se fi yo k kreye l. Yo tèlman kòmsi takinant, yo gen dwa vini. Se vre w bezwen yon bagay avèk moun nan, men fò w konsidere ke moun nan li se zanmi mennaj ou a. Kite moun nan toujou viv relasyon sa genyen, relasyon amikal ke l genyen avèk zanmi w nan. Kite l jwi l. Kite yo fè erè, paske gason pral ra wi. Nou pral ra. Non, gason. Ok, yo toujou di gason pral ra wi. Nou kòmanse ra menm. Nou pral ra wi. Nou kòmanse ra menm. Mwen m toujou di sa wi, lè yo di gason pral ra. M toujou di yo sa wi. M toujou di sa, m toujou di sa k fè yo te di gason pral ra e fi yo ap bagay la e paske konnen gen anpil fi tou kounye a gason, ou konprann? Bagay yo melanje. Se vre yo melanje men. E pa nan sans sa m di sa non mwen, m pa konnen. Se la ou pa konprann nan wi. Se la, lè yo t ap di konsa, kòmsi tout tan yo di, ah ou konnen bagay gason pral ra, p ap gen gason. Pandan y ap di sa yo bliye si gen anpil fi kounye a k tounen gason. E gen anpil fi kounye a lè yo kanpe devan yon fi, fi a plis tonbe tonbe devan l ke l tonbe devan gason. Nou wè l. Paske gason an deja gason, ou konnen l deja gason, li, li, m gason deja, m pa gen okenn efò m ap fè. Fi a menm ki konnen l ap transfòme tèt li gason, li tèlman fè efò, on fi ap plis tonbe devan l ke l tonbe devan gason. Rete, kontinye di konsa gason Non, mwen m ap pale w de gason orijinal yo. E de sa n ap pale tande. N ap pale de orijinal yo. Ok. E yo pral ra. Rete nan orijinal. E yo pral ra. Ok. Ah bon, an nou, an pouswiv. Mwen menm sa m ta renmen konnen mwen menm, e pou menm ant e fidelite e senserite. Si ou ta wè yon moun nan vi w, moun sa a, se youn nan yo ke l ka gen, kisa l t ap ye pou ou? Paske l ap difisil moun nan gen toulède. Fidèl la. Ou serye? Wi. Poukisa se fidèl la? M ka di ke lè w lè yon moun fidèl avè w, li gen senserite a lakay li. Ya. Ok. Men ou ka gen dwa sensè, ou ka gen dwa, ou ka gen dwa sensè nan tout bagay men ou pa fidèl. Ou panse w ap ka rekonèt? Lè w fin fè yon bagay la, kounye a m konnen ou pral vin di m sa. Ou pral di m ou twonpe m. Sa vle di Vin bloke kè malere a. Wi. Kounye a lè w fidèl la, lè w fidèl la, w ap jwenn senserite a ladan tou. Ou konprann? Ok. Ou sensè, lè w fidèl, ou sensè. Poutan lè w sensè, ou ka gen dwa pa fidèl. Men, èske w panse w ap ka remake, w ap ka wè sa lè yon moun fidèl? Paske m pa, fanm, fanm, mesye. M p ap janm wè sa paske m pa fè, m pa fè, m pa fè fanm konfyans. Paske m konn tande yo souvan di lè moun nan pi, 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 pi dous avè w la, lè moun nan ba w plis tan, li plis karese w la, e lè sa l ap tonbe w la. E lè sa, li sot kraze sou ou. Bon, se sa, se sa m tande, se sa m tande, se sa m tande, men m pa, m pa konnen. Donk, ok, e si ou gon moun ou la l twonpe w la, se kite l la? Si? Si ou gon moun ou ansanm avè l, li twonpe w, se kite l la? Bon, m pa, m konnen m p ap renmen. Depi moun nan twonpe m, m p ap renmen l ankò. Menm lè m te damou l, depi l twonpe m, m p ap renmen l ankò. Ok. Sa se nan mwen menm. M konnen se ou ki pral fòse lanmou sa, lè w, si w ap fòse m rete avè w kounya. M p ap ekri w, m p ap pale avè w, m p ap mande w si w manje, se ou k ap ekri m chak maten, chak swa, se ou k ap pale avè m, men m p ap janm al. Men lè konsa, poukisa w pa, ou pa tou di moun nan sa e kategorikman ke nou pa ansanm ankò? Ebyen se sa m di w wi. Lè m p ap avè moun nan ankò, m ap di l sa. Men si l ap fòse, l ap fòse pou m rete. Men yo toujou di gason pa janm di fi yo kite yo non. Ou pa nan lis sa? Bon, yo toujou di sa ke lè yon gason fè sa, se jènjan, jènjan. Men mwen menm, depi yon fi twonpe m, m ap di w m kite w. So, ou abitye di fi ke w kite yo deja? Wi. Oh. Twonpe m. Depi w twonpe m, depi w twonpe m, m ap di m kite w. M pa pral nan fòse, m pa pral nan pale anpil, pou m al fòse. An, w ap gen kè sa a? Yeah, m ap gen kè sa a. Jan gason toujou ap kite on grenn la pou l pase men l tanzantan. M ap di l nou te ansanm, nou pa ansanm ankò. E si se ou k twonpe? Bon, si se mwen, lè m twonpe, depi w fè yon bagay ki mal, ou toujou mete w piti. Si se mwen ki twonpe fi a, m konnen la, m pa p gen dlo pou lave m tou, ou konprann? M ap rete poze nan mwen menm. Sa pral depann. W ap swiv pou wè sa l ap fè, si l ap kite w tou. Sa pral depann de li menm. Si l kite w, w ap reziye w, w ale dwat. M ap reziye m paske se mwen ki fè, ki fè, se mwen ki antò. Ou ka fè kòmsi ti riz la, eseye met ti dlo deyò. Ya, se fò w fè l, fò w fè sa kanmenm paske ou renmen moun nan, ou konprann? Ou renmen moun nan, ou fè moun nan mal. Ou konn fè sa? Eseye met ti dlo deyò. Kisa li la? Èske w eseye met ti dlo deyò deja? Depi lè l te di w m ap viv pou kont mwen, w ap gentan wè. Non, m kriye, m kriye, m kriye. M kriye deja, wi. Oh! Lè w kriye a kounye a, se sa l fè li menm. Bon. Èske lè w te kriye a, li te padone w, li te vin pran w nan bra l? Sa l te fè? S on istwa w ap chèche wi. Kèt! Manman m pa t ban m kafe nan lè sa. Kriye! Non, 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 m pa ko fè sa. M poko janm fè espre pou m ap kriye non pou yon fi. Bagay serye. Sa vle di tout lè w kriye, w kriye pou tout bon? Ya, m kriye pou tout bon paske depi m renmen moun nan, m fè moun nan yon bagay ki mal vre, m ap rete nan mwen menm e m ap mande l eskiz pou sa k fèt la, depi l pa asepte padone m sa, m p ap gen pwoblèm avè l. Ou konprann, m ka kriye. Ou wè sa m di w la? Nan ki mwa w fèt? Petèt, ki mwa? Novanm, wi. Gad on koze mizik. Gad on lavi mwen. Non, bon. Antouka, Joana, fòk nou fini. Fòk nou fini, fòk nou fini. Bon, Will, fò ta di nou ki dènye bagay, ki bagay ou te swete pou nou te mande ou ke nou pa fè l. Mwen panse ke m ap di moun yo al abòne avè m sou chanèl YouTube mwen ki se Jude Jean Platel. Videyo m ap viv pou kont mwen an li sòti deja. Li disponib sou chanèl la epi abòne avè m sou IG ki se Jude Jean Platel. Sa e tout kote ou bezwen nèt Jude Jean Platel? Ya. Jude Jean Platel. Ok. Ok, donk pa gen anyen ankò ou te vle pou nou te poze ou ke nou pa poze. M ap salye moun Okay. M ap salye tout fanatik mwen yo, tout moun k ap sipòte m. M ap salye Camille Photography, manager Fritzny, e kiyès ankò? Nine Up Photography ki toujou fè bèl foto pou mwen. Nine Up la move wi. Ah, kite move dèyè. Kiyès ankò? Boss Records. E kiyès ankò? M pa konn kiyès ankò. Ou pa konn kiyès ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm non.